gade. Ay Senyè papa. Mèsi wi Jezi. Rezidans lan tonbe. Peyi Dayiti m ap rale yon souf pwoblèm ensekirite sa, m pap gen pwoblèm sa ankò. Rezidans lan tonbe. Depi ti fanm mwen gen Ayiti, m ap rele tout jodi an m pase yon bèl moman avè yo, aprè sa m lage cha. Aprè sa m lave menm avè fanm ayisyèn nan, a blanch kounya m ap fonksyone mwen. Oh, bebe. Cheri, kòman w ye? Mwen byen. Oh, gade madanm mwen mesye. Kòman w ye, bebe? Mwen byen. Sa k regle menm? Anyen non. Sa w ap fè? M ap monte. M ap monte. Jodi a, cheri, fò n ta fout bon ti bagay. Se vre? Sa k pase? M pa konn konn sa konsa non mwen. E vre? Ou di wi vre. Cheri, mwen renmen w anpil wi, bebe. Se vre? Madanm, gad madanm mwen mesye. W gon prefere? Bebe, kote m te ba ou la? Kote? Ti madanm mwen mesye. Woy! Bebe, m bezwen ti kòb wi. Bezwen ti kòb? Yon kòb bezwen la cheri? 1000 dola l ap bon. 1000 dola? Wi, mwen m p ap gaspiye. Wè demen a 3 zè, m ap fè kè w kontan. Ou gen 200 dola ameriken an voye pou mwen, m ap ba ou 100 dola ameriken la. Ok. M ap tann ou. Bon, m ap tann ou. Dakò, m ale, bebe. Enben, cheri, a 3 zè m di w. Dakò. Oh! Oh, baby. Kòman w ye, cheri? M anfòm, wi. Oh, mesye. Ou ban m vag nèt, cheri. M pa ba w vag non, babe, ou konnen. On pwoblèm ou genyen, ou souvan pase la. Oh, kòman sa? Paske m pa janm konn wè w souvan, ou pa janm vin lakay mwen souvan. Oh, sa m ye pou ou? Bon, mwen m konn ak nou kite. Bon, m pa janm wè w. Nou pa kite. Ah, ou konn tout bagay deja, but m al legliz. M gen anpil aktivite anndan legliz la, se sa k fè m pa vini. Non, pa gen tan. Ok. Apre sa, sa w regle? Bon, nou la n ap swiv, ou konn bagay deja. La n ap swiv. Ok. Sa w fè de bon? Bon, m la wi. M bagay. Ok. M bagay. Epi, baby, ban m di w non, kote w m vin la wi? Ou vin kote m pou fè kisa? But, on bagay m bezwen nan men w. Ou konnen m pa gen abitid pou m mande w, but m on ti jan angaje. Men pale avè m, pale avè m. M pa gen pwoblèm avè w. Non, m pa vle pou si m ta di w sa ou fè m malonèt tou. Non, m pa konsa, m pa jan de moun sa. Enben, on ti kòb m bezwen nan men w. Li pa twòp, non. On ti kòb m bezwen. Ban m di w bagay. Legliz la pa ba w tan, men l ba w tan pou w mande m kòb. Kòman sa? Ah, cheri, pa blag, pa blag m ap fè, m chita. Ann chita. Oh, pa fè sa non, ou fè m fache. Ban m di w bagay. Men non, e blag m ap fè avè w. Ou fè m fache. Èske ou konnen m konn fache avè w? Non, M te sa ba yon ti blag avè w. Non, sa w di m nan m pa renmen. Oh cheri, tout sa m genyen pou ou. Ah bebe. Ban m di w bagay bebe. Kijan fè depi lè nou renmen, nou gen nan 2 zan nou renmen, manti? Ou chita ou pran pretèks legliz, se lè nou marye pou tout bagay fèt bebe. E mwen m pa gason? Enben ban m di w, ou konnen legliz gon jan pou ye bebe. Sa vle di gen de bagay m pa ka, m poko ka antre ladan, m panse w ka konprann sa. Men si w fè yon ti peche jodi a ou ka mande Bondye padon. Non, oh, ki bagay sa? Menm bib lan di w sa wi. Gen de bagay san ke ou poko marye ou pa sipoze rantre ladan yo. Bon ou konnen, ou konnen e sèl ou menm k ap premye moun mwen e sèl ou menm k ap, ou konprann sa m di w lan, but m pa bezwen repete l. Men m ta renmen, anvan nou marye m ta renmen fè l kounya avè w. Kòman sa? Sa vle di ou pa kwè m a sa m di w lan? Ou pa kwè a sa m di w lan? E ou menm mwen k ap premye fè sa mwen. Bon, kòm ou di m. Pa gen pwoblèm. E kòm mwen di w, konbyen kòb ou te bezwen? Kòb la pa anpil non. Konbyen kòb? Èske w ka ban m, li te mèt 800 dola. Ah cheri, ban m di w, e demen. Paske apremidi an, mwen gen yon kouzen m k ap pot 200 dola ameriken pou mwen. M ap fè w kado 100 dola ameriken ladan l, w a rezoud pwoblèm ou tande. Oh, mèsi. W ap vini a 3 zè cheri. Ou tande? A 3 zè baby. 3 zè ou mèt pase, pa gen pwoblèm. Ben ok. Ok baby. Konnen m renmen w anpil. Mwen menm tou. Piga w twonpe m. E m pap twonpe w men fò w kenbe sa m kondisyon yo. M pa gen pwoblèm. Enben ok cheri, m ale. Ok. Dakò. Ok. Demwazèl sa gon sèl bagay nan tèt li. Bagay legliz, se lè l marye, se lè l marye. E lè l bezwen kòb li bagay. Ebyen si w wè sa, demen e pati m ap pati wi, si w wè sa. Baby! Chérie! Bonsoir. Bonsoir. Kè m vrèman pa kontan la. Sa genyen? Lekòl la m soti la, m gon move nouvèl. Oh, kòman sa m gon move nouvèl sot lekòl pou move nouvèl? M gen yon ti chita pou m pale la. Ben, n ap antre? M pa anvi antre. Poukisa? M gon move nouvèl. A men, ou mèt pa la, ou mèt pa la. A men, ou mèt pa la. Baby, m te di w m dwe 2 mwa lekòl. Wi, ou te di m sa, e paske ou pa pase kote sa fè m pa tande ba w kòb sa deja. Ebyen ou voye m tounen jodi a. Men poukisa ou kite bagay sa rive w yo voye w tounen? Ou te di w t ap peye l ou pa janm peye l. Se pa mwen menm, se ou ki pa pase kote m. Ou konnen m toujou disponib pou ou. Ebyen ou voye m tounen. Konbyen kòb li ye? 600 dola. Yon ti kras kòb bebe ou pa janm gade pou li. Yon bèl fanm mwen gen konsa, kounye a ti 400 dola, ti 600 dola menm ti 400 dola. Ou te di w ap ban mwen l ou pa janm ban mwen. Ebyen, m ap di w, sa w ap fè. M pa gen kòb la kounye a non, e sòti m t ap sòti. Mwen gen yon kòb ki nan men kouzen m, e 200 dola ameriken. M ap fè w ka 200 dola ameriken ladan l paske wa, si w gen yon lòt ti bagay pou regle, w a regle l tande. Men n ap fè yon ti antre pou n ka. Ah, m pa prese, m pa prese. Ah, men, konsa ou gen. Kè m pa kontan. Lè w fè kè m kontan lè m vini a 3 zè. Non, bebe. Non. A 3 zè? Ebyen, ok, a 3 zè ou mèt pase kote m pa gen okenn pwoblèm. Wi, dakò. Konnen mwen renmen w anpil. Ok. Se fanm bò se moun pou kaka nèt wi mesye. Kounya mwen menm te al peye lekòl pou fanm. Jou m peye lekòl pou fanm, e m tiye tèt mwen wi. M pral tiye lekòl pou fanm. Wa krèk. La kounya w konn kòb lekòl sa. Oh, kot Darren? Sou mwen l ap vini, ban m tann li la. Bonsoir. Bonsoir. Silvouplè, Darren pa la? Kòman sa? M pa konnen non, m frape pòt la, but m poko jwenn moun pou mwen. Rete. Poukisa? Ou di rete a? Konsa ou pa sot di ekskize w annik al nan yon pòt? Gon fòk pou m te di konsa? Je vous en prie, madame. Kiyès nou bezwen la konsa? Darren. Darren. E ou menm? Darren. Sa l ye pou ou? Mari m, m vin kot mari m, m ap di l sa. E ou menm? Kòman sa? Ou plis gen dwa? Dam nan vin jwenn mwen la, l pa poze m kesyon, men ou menm ou vin jwenn nou toulède a la, ou oblije poze m kesyon. Paske m gen dwa. Enben ok, se mennaj ou. Se mennaj ou, mari w mennaj ou. E ou menm, sa Talè, m pa konprann. Non, ta, ap, talè. Sa l ye Li marye avè w? Sa l ye pou ou menm? Li se nonm mwen. E plis ke m pa, se papa pitit mwen. M ap tann li wi. M ap tann li. Oh, oh, men konsa. Bonswa wi. Bonswa. Kòman w ye la pou m ka ede nou silvouplè? Clarens pa la? Yes. Darens pa la silvouplè. Darens. Sa l gen la l ap ri a, e pa e ri l ap ri. Misye al Etazini. Kòman?